Salut tout moun, byenvini sou chanèl mwen ki se 5 minit refleksyon. E jodi a la m pote yon gwo sijè pou nou, yon bèl sijè nan ribrik 5 bagay la ki se 5 rezon ki fè w dwe mete mizik lè w ap fè sèks. So, san plis tade, ann antre nan sijè a. So, sèks kisa l ye? Se lè 2 moun ki renmen kite kò yo pale nan plas, kite nanm yo pale nan plas bouch yo kote y ap pataje yon moman inoubliyab. Gen moun tou ki itilize l menm. Men, m pral ba ou 5 rezon ki fè w dwe mete mizik lè w ap fè sèks. Ann antre nan premye rezon. Premye rezon ki fè w dwe mete mizik lè w ap fè sèks, se ke lè w ap tande mizik ou pi renmen an, mizik ou pi damou, mizik m pa konnen, mizik yo, m pa konnen si ou ka gen plizyè mizik ou renmen, sa ap pèmèt ou an konfyans, li pèmèt ou mwens konsantre sou sa w ap fè a. Pa bliye, depi w ap fè sèks, ou konsantre twòp, w ap vini rapid. Sa ap pèmèt ou mwens konsantre e sa ap ba w plis andirans e sa ap pèmèt ou gen konfyans nan tèt ou. Dezyèm rezon ki fè ou dwe mete mizik lè w ap fè sèks, li vin pèmèt ou plis nan anbyans. Li vin pèmèt ou plis santi w nan po w. Sa vle di mizik la plis vizite nanm ou ke kò w. E twazyèm rezon ki fè ou dwe mete mizik lè w ap fè sèks, li pèmèt ou kwè nan tèt ou. Li pèmèt ou kominike avèk moun nan. Sa li vin remonte moral ou, li vin ba w fòs, tankou li vin ba w andirans plis. Katriyèm rezon an, so, tout sa k te ka deranje w nèt, li pèmèt ou kominike ak moun nan. Tout sa k te ka deranje w pandan jounen an nèt, tankou mizik la efase yo paske li pèmèt ou fokis sou sa w ap fè a, li pèmèt ou alèz, li pèmèt ou vizite chak pati nan kò moun nan, li pèmèt ou alèz nan sa w ap fè a. Senkyèm rezon ki fè ou dwe mete mizik lè w ap fè sèks, so, mesye, medam, m pa konnen si nou alèz avèk mennaj nou, mande l pou l fè yon ti striptiz pou nou anvan nou kòmanse. Sa ap pèmèt nou dilate, ap pèmèt nou reflechi, ap pèmèt nou gade, fè moral nou leve. Sa ap mete nou nan yon bon anbyans e lè konsa n ap jwenn bon plezi seksyèl.